Pou preparasyon semèn trading nou, n ap konsidere USD CHF. E mwen konsidere zòn sa antanke zòn de pri. Rezon an se paske nou genyen yon enpak, nou genyen 2 enpak, 3 enpak, 4 enpak, ensi de swit. E lè nou gade, lòt kondisyon ki reyini ankò, se paske, donk pa bliye, anfèt, premye kondisyon an, nou trase yon zòn ki gen plizyè enpak, rezistans e sipò. Dezyèm kondisyon an, se paske la a nou ka wè genyen yon, an nou di sa se kòmsi se yon bottom ki fòme. E twazyèmman, nou genyen mwayèn mobil nou ki sitiye sou la zòn de pri. Sètadi, kote ke nou menm n ap fè acha a, nou jwenn mwayèn mobil nou ki enkline l vè, ki pral vire pou l moute. Sètadi, l ap enkline l vè le wo. E lòt kondisyon toujou, e nou ka wè lòt kondisyon, nou ka wè opòtinite an, li on ti jan enpòtan, paske li plis ke 2.5. Donk, ann ale, ki kondisyon nou genyen pou nou trade? Pou nou trade USD CHF. Donk, an premye kondisyon an, se ke nou genyen yon zòn de pri ki touche plizyè fwa. E dezyèm kondisyon an, nou genyen mwayèn mobil nou k ap enkline l vè le wo, tandiske se a lacha ke nou menm nou gen pou pran pozisyon sa a. E answit, an twazyèm kondisyon, nou genyen yon cassure de yon bouji. Ban m montre nou, nou genyen yon cassure de yon bèl bouji. Sètadi nou wè non sèlman 4 è lan, non sèlman 4 è lan li valide nou a lacha, men 1 è lan tou, se pi rèd. Ann ale. La a n ap wè nou gen prèske 2 bouji dendesizyon. Nou prèske gen 2 bouji dendesizyon. E twazyèm bouji ki swiv lan, se yon bèl grenn bouji osyè. Donk sa, se vrèman a konsidere. E twazyèmman, n ap wè majorite bouji yo ki la, yo fòme de woje. Sètadi, se de bouji kòmsi ki pwisans achtè yo, yo bokou pli elve ke pwisans vandè yo. Sètadi, se a konsidere. Donk, se tout kondisyon sa yo ki reyini nan USD CHF ki fè nou ap pran USD CHF a lacha. E answit, nou te genyen lòt pè de deviz, ban m gade nan kaye m. Ok, nou pral pran Euro USD. Euro USD. Kote Euro USD, Euro USD. Donk, ke m te genyen, n ap wè tout sa ki koche yo. Tout sa ki koche yo, se opòtinite ke mwen koche. Sa ka rive mwen pa pran tout, men m ap chwazi pami yo ki plis konvenkan. Ok, nou gen Euro USD. Euro USD, ki a lacha. Non, ki a la vant, eskize. Euro USD ki a la vant. La, nou genyen yon sipò oblik. La, nou genyen yon zòn de pri. E la, nou genyen yon zòn kote makèt lan li touche l plizyè fwa. Pa egzanp, nou genyen la on fwa pou rezistans, 2 fwa, 3 fwa, 4 fwa, ensi de swit. Sa vle di nou wè li touche l, li reyaji plizyè fwa la ansanm avèk li. E answit, nou wè nou genyen cassure de sipò oblik lan, swivi de, apre cassure e sipò oblik lan, nou genyen yon bouji besyè. Donk, yon trè bèl bouji besyè, byen ke li kite yon ti woje la, men n ap konsidere l. Brèf, e lòt kondisyon toujou, n ap wè nou genyen mwayèn mobil lan ki sitiye odesi, sètadi li pral enkline l vè le ba. Donk, se a konsidere. Se a konsidere. Donk, USD CHF, se dezyèm opòtinite ke nou genyen, ke nou kapab konte sou li. E nou gen NZD, se NZD CAD. Èske, wi, NZD CAD, NZD CAD, NZD CAD. Donk, li te gentan ban nou opòtinite nou deja. Donk, mwen p ap twò rete sou li. Ban m gade GBP USD. M kwè li sanble avèk USD, se Euro USD. Donk, m p ap twò rete sou li. Paske, wi, men sa m te manke bliye di nou, tout trader sipoze konn bagay sa. Tout trader sipoze konn bagay sa. Otomatikman, ou pral trade. Premye bagay ou sipoze gade, depi ou gen tandans trade USD, ebyen, ou sipoze gade dola ou. Paske dola se li menm ki manman aksyon an. Paske dola pa ka pral bese, epi ou menm pou pran euro USD a lacha. M ap repete, dola pa ka pral bese pou pran USD, euro USD a la vant ke m t ap di. Eskize. Donk, si dola li menm l ap bese, ebyen ou mèt konnen ke euro USD li menm li pral monte. Si dola pral monte, ou mèt ret kwè ke euro USD li menm l ap fè envès la. Donk, ann gade byen. E n ap wè dola li menm, dola kanpe sou koken moman sa yo. Si w ap moute, moute, si w ap desann, desann. Fè yon chwa. Otomatikman ou gen kontwòl dola, ebyen ou menm w ap kapab konnen kisa w ap fè avèk dola. Donk, sa se dola nou wè. La, m trase yon sipò oblik e nou wè nou gen yon bèl grenn bouji. Nou wè mwayèn mobil nou li sitiye andesou e nou wè dola li ban nou bèl grenn bouji osyè, tankou sa. E nou wè li ban nou lòt bèl grenn bouji osyè toujou, sètadi li pa gen fòs desann ditou. E n ap wè bouji sa yo, yo fòme woje. Donk, makèt lan li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan semèn sa. Donk, m swete nou byen kòmanse semèn trading nou. Donk, ban m retounen nan Euro USD pou m ka mete l sou time frame 1 è. Ann ale. Ok, nou sou tanporalite 1 è. Donk, ann gade byen pou nou wè. N ap wè li toujou kenbe, li toujou kenbe menm desizyon an ki se li pral vire alabès. N ap byen gade, n ap wè sipò oblik nou, n ap wè kasye nou, n ap wè pullback nou, nou wè tout bagay. Donk, la, nou ap tann li pou nou vann. N ap tann li pou nou vann. Donk, nou ka toujou vann li nan pullback lan, ou di mwens nou tann li fòme yon dènye grenn bouji. Men pa kont, atansyon, pandan n ap tann li an, li ka ban nou yon lòt bèl grenn bouji besyè ankò. Si nou kite l ban nou, nou pa bezwen vann li ankò paske n ap konsidere ke se yon opòtinite ki ale kite nou. Donk, pa kouri dèyè opòtinite, ap toujou gen opòtinite sou makèt la. Mwen swete nou pase yon bon dimanch e semèn trading nou, mwen swete ke li bèl. Jodi a se dimanch 2 mas. Ciao.